Konsa wi, etwal li te gen konsa wi. Li manman l koupe cheve li, li mouri. Li fè e vre, m fè wi. Jodi a m gen avèk mwen 2 Simbi. Mwen gen Fito, Kamsus. Frè e sè. Kiyès ki pi gran nan nou? Mwen menm. Ou fin apre Kamsus? Wi. Ki travay ou fè? Travay tè. Ah, ou gen jaden? Wi. Ah, gen bannann. Epi m plante pwa tou. Renmen pwa m plante. Gen de lè m plante mayi tou. Patat. E jaden yo fè anlè a tou. Kamsus, konsa w rele? Wi. Ki laj ou? 16 an. Ou se yon Simbi? Wi. Kisa Simbi a ye? M pa konn sa l ye non. Ou pa konn? Non, menm se li m pa konn sa l ye. Yo pa janm di w sa yon Simbi ye? Non. Sa manman w di w Simbi ye? Li pa konn di m non. Lè w te fèt, ou pa janm mande kòman w te ye? Non. Ok. Men ou wè w diferan de lòt timoun yo? Wi. Sa k fè w diferan? Akoz cheve m. Ah. Lè w nan lari, gen moun ki konn gade w ki pou cheve w? Wi. Sa yo konn di w konsa? Yo pa konn di m anyen, sèl cheve m y ap mande m si e konsa m fèt. Epi m di wi, yo mèt di m mèt ale. Te gen yon, m te jwenn yon mesye ki te di m, ki te mande, ki te rele m. Li di m bonswa, m di l bonswa tou. Li mande m si e konsa m fèt. M di l wi. M di e konsa m fèt. Li fè si manman w mistik. M di wi manman m mistik wi. Li fè e papa w. M di papa m pa mistik non. Epi li di konsa, m ka manyen cheve w? M di wi ou ka manyen. Epi te gon lòt dam ki te la, dam nan di konsa, e etwa ki te konsa wi, etwa li te gen konsa wi. Li manman l koupe cheve li, li mouri. Li fè e vre? M fè wi. Epi li di wi, epi mèsi ou mèt ale. M fè wi. Ou kite moun manyen cheve w? Wi. Kisa ki fè yo manyen cheve w nan lari? Yo, si yo mande m pa ka pa ba yo manyen paske yo ka gade si l rèd. Yo ka, si yo mande m si l rèd, m di wi, yo manyen pou yo gade si l rèd vre. Poutan, Fito pa vle kite moun manyen cheve l. Men, e moun m konnen, m konn wè pli souvan m bay manyen wi. Tankou moun isi yo. Sa chan cheve a vle di pou ou daprè ou? M pa konnen non. Yo pa konn, pa gen moun ki konn anvi koupe yo? Wi. Yo konn di fò m koupe l, pou m al konvèti, bagay sa yo. Sa w di yo menm? M di non. Yo te koupe cheve m deja, li mouri, manman m tou pa koupe lòt yo ankò.